Mezanmi? En en. Non, ta sanble se nan rèv. Genlè, en en. Bon. M tèlman sezi. Mesye, ou konnen zam se yon bagay m pè. Bon, tèlman m pè zam, Bondye, m te Sendomeng, wè menm imigrasyon m pa t janm kite kwaze avè m. Tèlman zam se yon bagay m pè wi. En en, sa m wè, en en. Paske m pa kwè bagay sa. E pa pale de m wè zam sou Dave. Epi Dave, depi lontan m konnen Dave se yon bon timoun. Dave pa t janm, m pa t konnen Dave ta la konn bagay polis. Depi lontan m konnen Dave se yon bon timoun. Dave al Pòtoprens al fin, al tèmine etid li. Kounye a menm m ap pale avè Dave. M tèlman sezi la a. Wè si yon moun, wè kè m tèlman ap bat fò la. An verite Bondye, tèlman kè m ap bat fò, m tèlman sezi m wè bagay sa sou Dave. Hey, ni m pa ka di se zanmi ki bay Dave kenbe paske bagay sa e pa bagay m konnen. Moun konn bay moun kenbe. Ta sanble zam sa gèlè pou Dave li ye menm paske son bagay m pa ka imajine tèt mwen jamè m tèlman sezi. M ka banm ale pou m al kouche paske sezisman sa m poko wè l menm. Kounye a la mesye. Ay, se sèl ki pa ka fè ènmi menm non men. Gen yon ti bagay pou ta paj mi a nèg la kounye gen chanje la. M pa ka fè bagay ki ènmi menm non men. Fò m amisye menm paske m toujou grangou. M toujou bezwen zanmi pou m pale tou men. M pa ka rete san zanmi. Ki kote ti jòk ye la? Fò m wè la men. Shit man. Se m ki te fouye yon tou wi mesye. Ki kote ti jòk ye la pou m wè la? Solèy la tèlman cho la. Oh. Pa bout granmoun yo bay pou ado ak lwa gad menm lòt bò a. Bon, dizon di lè l wè mwen li sali m nan kè m ou pa, tonnè kraze m. M pa fout vle wè fi yo bay pou ado sa. M pa konn sa piti vag la nan li gad lè l. Yon gwo ado sa m al vola mi selès. Pa vle. Oh. Sa w gen la Nayou? Pa gen anyen non, kòman w ye? Apèn la n poze, ou nan kont a moun? Non, m pa nan kont a moun non, sa m gen nan kont a moun nan. Depi talè a m wè w ap gwonde, w ap vin la. Oh, m ap pale pale, m pa di m pa granmoun. Oh, pitit, kiyès ki pa konn yon granmoun? Tout moun granmoun wi. Kòman w ye menm? A pa mwen m la wi. Sa w regle menm? Ou pa pase wè m menm? Mwen sa mwen ka pase wè w, ou menm sa mwen gen devan pòt mwen m pa gen devan pòt, bon m pa kwè m pa gen pi bèl devan pòt pase w. Oh! Non, sa vle di, ou te gen sa pou di m? Oh, enben ado sa m di w la pou gentan fache konsa. Non, non, e pa sa non. Ou pa kab di m sa si se mwen, si se ou sèl ki gen devan. Enben ado depi lè m vin envite menm se pase la ka pase la ka. On jou pa janm fè sa menm nan di w menm ou gen mari ki ka anpeche w soti mwen m pa gen mari mwen menm. M pa gen mari mwen mari w ka anpeche w soti. Ou pa konn piti vag la, m pa tou di w sa a son moun ki jalou li ye. Ou pa m de piti vag la, n ap pale, n pa mete afè piti vag ladan. Non, se ou ki antre bagay piti vag la paske se ou ki di m gen mari pou ki anpeche m. Soti ou menm èske ou pa gen mari pou ki anpeche w? Se ou k fè m lonmen non piti vag la. Tanpri Ado, apre sa kòman w ye? Mwen la. Mesye, mwen rad sa yo la mesye, sot yon ti benyen la. Kote m pral soti. Gad nan miwa mwen. Se pral soti, m pral pran lari a la. Sot la. Wi. Bon, mwen te la. Kounya ou menm son kesyon tout jounen abiye. Men cheri, poukisa m te achte rad yo? Poukisa w te achte rad yo? Kote w prale son abiye tout jounen nan bouk la? Cheri bon m di w, lè m achte rad yo e pou m mete yo e. M pa ka achte rad pou m mete yo la. Poukisa? E pou m mete rad yo e. Se pou mete yo e, kote w prale pou mete yo a? Kòm m te wè semèn pase m te wè w t ap pale avèk Neyou. Neyou ap bay cho avè frèch yo konsa? Ah cheri bon m di w, wè depi lè m Sendomeng. M achte rad yo pou m mete, m sipoze frennen lari cheri. E lari m ap pran. M frennen pitit kòm kokobe yon kote m malad nan pye. W ap mache nan peyi a. Non, m te gentan wè sa wi. M te gentan wè sa. Depi menm moman ou te joure malfèktè a, m te gentan wè w ap malad. M te gentan wè w ap malad. Depi menm moman ou te joure malfèktè a, m te gentan wè w ap malad. Kòman? Ban mwen ti esplikasyon de sa. Kòman malfèktè a? Oh, ou pa t joure lapoula? E si ou pa t joure lapoula? Kiyès ki yo joure lapoula ki fè pye l sa? Oh, e konnen m konnen? Oh, e manbo Tanini? Manbo Tanini pa la pou sa? Konnen m konnen? M te gentan wè w ap malad. M sezi a sa w di a. Wi, m te gentan wè w ap malad. Men cheri, Mwen pran lari a la ou konnen. Ou pa janm pase wè m. Sa m ap pase wè w vin fè? Chak jou m ap pase wè w ou pa janm pase. Sa m bezwen pase wè w fè? Ado tanpri pou mwen piti sa pase wè w la. Talè m pa konprann ou non e pa konsa w konn pale avè m non. Lè w wè m se ado, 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 ado kòman w ye kòman mari w ye e pa konsa l konn ye non. Mwen menm ou konnen m son moun nan bouk la m pa bezwen nan pil pale ansanm avèk moun. Si se yon moun ki di w mwen fè yon bagay oubyen mwen di w yon bagay, pito mete kran ou di m, a Ado, ou fè m tèl bagay m pa renmen l non. Mwen pa oblije m ap pale avè w se rache pike w ap fè avè m. Kòman m rache la? Ou konnen m konn nan fouk moun nan bouk la. Apre de ou menm m te vin sot Sendomeng la, m wè m salye w. Ou konnen m konn nan fouk. Ou pa ka ap gade m, ou ap pale avè m konsa, w ap rache pike avè m konsa. A kisa m ap rache w la? M ap rache w a de sa e matlòt mwen, m ap rache w la. Tanpri pa pale. Bon matlòt la? M konnen moun nan bouk la, m konn kiyès mwen ye, tanpri pou mwen. M konnen. Talè, ki matlòt pitit? Non, m ap di konsa, w ap di konsa, w ap di konsa, m ap, a kisa m ap rache w la? M ka gen matlòt nan bouk. Talè, m ka gen matlòt nan bouk sa a? Oh, ou ka gen matlòt, gran fanm ou ka gen matlòt. Non cheri, piti vag pa ban m matlòt nan bouk la. Bon, m ka okipe w la do. Bon, m annik wè m salye w, w ap di m konsa wi. Non, m ap rache. Kòman m ap rache w la do? Non, matlòt la pa gen sans la cheri. Piti vag la pa ban m matlòt. Pa gen moun pou piti vag la ban m matlòt nan bouk la. E m genyen l la, l pa nan fouk pèsonn, li pa nan pale avèk kenn jenn fi bò isi a. Sèl Ado l gen, e sèl Ado l ap toujou gen, e sèl Ado l ap gen pou jis li mouri. Epi pou di m ap rache w Ado. Tanpri pou mwen papa, tanpri pou mwen pitit. Tanpri. Sa m ki te gentan gen avè w la Ado? Ok, sa m te gen avè w? Ok, talè. Sa m te gen avè w? M santi, paske dèfwa sa konn rive, moun nan konn gen pwoblèm avèk yon moun epi l al kwaze yon lòt, li pase tout ray la. M santi se yon pwoblèm ou genyen. M pa gen. Ou mèt fè wout la, tande. Ou mèt fè wout la, n a wè yon lòt fwa, dakò? Enben ok, n a wè. Dakò. Gad lè l. An a kisa l sanble, gade l. An m la manman an grann. M pa fout vle wè tifi sa non. Tonnè boule m. E gran mirak wi. M fout manke rache w nan mèd. Bon cheri, fòk m wè avèk malfèktè sa kanmenm. E fòk m bat misye menn. Ou konprann? Fòk m bat misye, fòk m domaje misye. Bagay sa m pa ka konprann li. Fòk mwen wè avèk manbo Tamini. Menm lè m pa ka mache, fòk mwen chache wè avèk manbo a, mèt se yon nouvèl m ap voye ba li pa yon timoun. Pou m wè a manbo a, m ka konn plis enfòmasyon de bagay sa. Cheri m di w ou pa bezwen enkyete w, mwen menm m gen pou m kwaze a malfèktè sa, pou m arime misye a bwa. Ou konprann? Apre sa cheri ou konnen m pral fè yon ti sout deyò lari a la, ou konnen m gen kèk tan m pa wè nèg mwen deyò la, m pral nan baz la m wè. Ou konnen. Men pa gen pwoblèm non paske depi lè m malad la pa janm sòti. Fòk ou chache ti pye w. Jodi a e jou pou m sòti. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Sèlman ou konnen m pa kapab, fò w pa rete. Cheri m p ap rete, m ap pase w vizit detanzantan. M ap vini. Mèsi. Ou kwè e paske m malad nan pye a se yon fanm pastè frè Ji genyen? Paske depi lè m malad la se vre li pa janm sòti non, men li ka wè m malad nan pye li fè twòp tan, li ka deside jodi a la pou l al dèyè ti fanm li deyò m pa konprann non. Ou kwè Master Fresh ta fè m sa? M ap gade pou m wè. Paske jan m ye a m pa ka ret konsa paske m konnen manbo Tamini nan bouk la, papa l te mouri kite don pou li se pou l trete tout pitit nan bouk la. Deja nou se pitit ginen an. M konnen manbo Tamini ap mete m sou pye kanmenm pou m ka konnen si se yon bagay Master Fresh ap jere deyò. Bon, èske m ka alèz pase m la mwen? Bon, ba ti kou chè, m pa peye kay, m pa peye. Bagay konn ap rele bil la, m pa konnen. M pa manje nan lari. Mouche pa poze sa k di mwen. Ale bay telefòn mwen. M sonje pwoblèm te avèk Malvi. Pale m te avè w afè de mennaj. Men gen mennaj la, yon lòt pwoblèm. Mwen gen de bagay m pa gen pou tèt mwen, li pral mande m yo. Men kanmenm, men fò m gen. Men lè l mande m yo, m pa okipe l. M pa regle moun. Yon ti manje mwen pa chache nan lari. Mwen dòmi anba pon. Sa m pa regle moun. Monchè, fò m chache. Fò m sot nan lari a. Pase demen maten la, m poko pran anyen la non. M poko pran anyen la menm. Se kote lavi a pran la wi. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Kòman ou ye, anfòm? M anfòm wi, ou menm? Mwen byen wi. Non pa m Master Fresh. Non pa m Christella. Ou ban nou bèl ti non cheri. Mèsi. Vrèman nan sans mwen wi. Se vre? Wi. Sa sa? Ou pa janm toujou wè w nan zòn nan wi. Bon, e timoun zòn nan m ye. Wi. Timoun zòn nan m ye men m te gen yon bagay pou m di w bèl moman, ou konprann? Paske aprè mwen pase la, dèyè a, dèyè kot ti mari a, mwen pase men m kanpe, m M ap tann ou a retounen, m pa janm ka wè w. M pa t pase, m pa t tounen nan Ou pa t tounen nan menm wout la? Cheri, m pa ba w manti, m vrèman renmen w anpil. Se. Gade, bèl ti cheri nan tèt ou. Bèl timoun ou ye. Se vre? Wi. E pa ou k mari Sonia? Sonia? Wi. Kiyès ou di mari Sonia li ye? Oh oh! Timoun nan bouk la, men pou m pa konn si se mari Sonia ou ye? Non, non, moun yo ka toujou ap voye moute. Oh oh! Moun yo ka toujou ap voye moute? Pandan se tan m konnen. Non, moun yo ka toujou ap voye moute. Kòman moun yo toujou ap voye moute a? Bonswa. Ah. Bonswa, madmwazèl. Kòman w ye la? Anfòm? M anfòm wi, m sot pase kote w anba a, m pa jwenn ou. Ah. Yo di m e nan kay w ap fè a bò isi yo ye. Pa ti mache m mache non. Quel beau vent qui t'amène. Ou konnen, ou toujou gen foli pale fransè, kazèk. Ah oui, oh, je sais que tu parles français parce que je suis levé avec une blanc, une blanc rouge. Parce que j'ai toujours entendu le blanc qui parle français. Alors, et j'ai toujours campé en bas le djòl de blanc pour rattraper le français qui tombe en bas le djòl de blanc. Yes. Kòm m pa konprann sa w vle di a. Konnen m pa t rive twò lwen lekòl la, gen bagay m pa fin konprann. Men, pou sa m vin kote w la kazèk, e paske m gen bezwen. Malgre m se yon moun ki pa twò renmen bagay sa yo non, bay leta, depi leta m pè chèf. E sa k fè w wè m pa renmen al kote w, w ap wè menm ke moun yo lage bèt nan jaden m, m pa renmen al kote w anba. Paske depi m al anba kote w, toujou gen yon gwo bagay sou tab la, bagay sa toujou fè m pè. Sa yo rele zam nan. M pa konnen revòlvè, m pa konnen. M pè leta. Men pandan m pè leta a, gen bagay k ap pase nan fanmi an. Dayè w konnen deja yo touye papa m. Papa m mouri. M gen ton Preswa ki gen yon pakèt tè nan men l. Tout tè l gen nan men l yo, paske tonton m, e papa m mouri, e tonton, Chita non, e tonton m. Chita non. Konnen m pa vle chita bò kote w la pou madanm ou vin ap parèt pou l panse lekontrè. Kounya la a, m oblije al kot tonton m, m pale avè l, m di gen ti frè m nan k pi piti, mwen menm tou, nou bezwen tè yo, gen kèk bagay pou n jere. Oh oh! Se menase l ap menase m, li menm arive di se mwen k touye papa m. Kòm swadizan ou menm ou s on kazèk nan zòn nan, m te eseye pale sa avèk sè m nan, manbo a, m di l poukisa l pa fè yon bagay, yon espedisyon, fè Preswa bay tè yo, li pa dakò. Li di se toujou menm lwa yo nou sèvi, li pa dakò. Kòm m konnen ou menm ou se yon kazèk nan zòn nan, m pase pa fason sa a pito. Si se yon manda w ap ban mwen pou m pot bay tonton m pou l vin nan kazèk la, epi pou nou jere sa nan biwo a. Ban m di w ti bagay. Ou pa t janm panse yon jou ke ou t ap gen bezwen m? Ou pa t janm panse yon jou ke ou t ap vin kote m pou vin mande m sèvis? Kiyès ki pa bezwen moun? Vwala. Ban m di w ti bagay. Nou menm fanm, nou toujou konprann ke nou entelijan. E poutan, on ti pwèl pete nou ye. Imajine w, m t ap koze avè w. Ou konnen m se Leta. Sa vle di a nenpòt kèl moman m ka ede w nan tèl sitiyasyon. Premyèman, m ap koze avè w, w ap fè stil. E pandan m ap koze avè w la, lè m te fin renmen avè w, se mwen ki ta pral ede w avèk lajan nan pòch mwen, se pa lajan w ki ta pral ede m. Sa w ap di la? Ou kanpe sou yon stil epi jounen jodi a, ou vin kote m, ou vin mande m sèvis pou m al, pou kòmsi, sa w vle di la a, al arete Preswa pou ou? Men se travay w ap fè nan, e pou sa w ye nan bouk, e pa pou sa w nan bouk la? Kazèk bouk la w ye, ki rapò ki genyen si w t ap koze avè m, m pa t reponn ou? Bon, cheri, ou konnen, e moun yo k ap voye moute. Moun yo k ap voye moute? Ou te mete m alèz paske w kòmanse gaye m. Men cheri, ok, nan kisa m pral mete w alèz? Bon, m konnen se mari Sonia w ye. M pa mari Sonia, cheri. Se moun yo k ap voye moute pou granmesi. Poukisa w pa di wi ke yo mari Sonia? A men cheri, e si m pa avè l? E si m ka fè peche sou mwen? Ou pa avè l? Ou pa mari Sonia? Cheri, bon m di w, apre sa, ann kite dosye sa. Wè nan moman la, se ou menm ki enterese m. Mwen ki enterese w pandan se tan se mari Sonia? Ah, nou pa repete. Men m pa rekonèt Sonia cheri, poukisa m ap, oh. Menm si m t ap pran tout nèg moun, m pa t ap pran nèg Sonia. Jan tifi sa malève kochon. M pa avè Sonia mwen menm, se ou menm ki enterese m. Ou avè l? E lan timoun nan bouk la m ye. Ou konn kisa k ap pase. Cheri, cheri, m di w. Wè la, e ou ki enterese m. Gade yon bèl timoun. Oh. Men, ou konnen m pa ka renmen avè w paske se mari Sonia, si se lòt, tankou te gen lòt fanm, e pa Sonia m pa bezwen. Poukisa w pa ka renmen avè m cheri? Non, m pa bezwen mari Sonia, paske Sonia twò frekan. Epi Sonia se yon moun ki malève, ki bagay m pa ka renmen avè Sonia. Oh cheri, m di w m renmen m pa avèk Sonia, moun yo ap voye moute pou granmesi. E ou pran sans mwen, cheri. Poukisa w bay manti? Bon, m pa avè Sonia, poukisa m ap oblije bay? Oh, ou pa avè Sonia? No. Men ok. Kòm ou di ou pa avè Sonia epi ou avè l, sa w di ke ou pa avè l la pa ka fè m renmen avè w. M p ap pran nan èk Sonia paske m konn bout Sonia epi m konn kijan l ye. Cheri, ban m di w. Non, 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 non. Non, w ap pale pa touche m. Oh, men cheri, on bèl timoun, m si w touche w, ou ka touche m tou, wi. Non, non, m p ap touche w. W ap pale, pa touche m. M pa ka manyen w tou? Non, ou pa ka manyen m. W ap pale. W ap pale, m ap tande w. Bon, m renmen w, cheri. Ou renmen m pandansetan Sonia e madanm ou? M renmen w vle pou mennaj ou? Pandan Sonia e madanm ou? Bèl moman. Ou serye? Kòm e pa se ou mwen t ap kwè, paske m wè la plen dlo wi, ki fè w wè w kwaze avè m la. Depi m wè w m t ap gentan kouri pase lòt kote. Paske m wè la gen twòp dlo ki fè ban m pase tande. M gen mas nan figi m cheri, ou t ap kouri. Pa bezwen konnen mesye. Oh oh. Mesye, gad sa demwazèl la di mesye. Bon, se tout moun se Sonia, Sonia, Sonia. Gad yon bagay mesye, tout moun nèt se Sonia, Sonia, Sonia. Sonia sa menm, sa l ye? E fò mwen ak ti dam sa kanmenm wi. Mesye e travay w ap fè nan e pou sa w ye nan bouk, e pa pou sa w nan bouk la? Kazèk bouk la w ye, ki rapò ki genyen si w t ap koze avè m m pa t reponn ou? Bon m te gen ti mennaj mwen jiskaprezan se avè l mwen ye nan kay. Kote w jwenn bagay sa a? Pou chèf ap koze a sivil pou sivil la di non. Dans quel pays tu trouves cela? Hein? Dans quel pays? Sa vle di paske w se kazèk la menm ke m gen ti mennaj mwen, w ap koze avè m m te dwe reponn? Sa w ap di a la pa. Oh. Tu ne penses pas un jour que tu viendras chez moi? Sa w ap di la pa enpòtan. Dayè se sèvis w ap bay kominote a e pou sa w la nan bouk la. E pou sa w la nan bouk la ki pwoblèm ki gen? Gade m ap di w grenn bagay. Al chèche yon lòt chèf, al chèche yon lòt otorite pou w eksplike sitiyasyon nan. Dayè mwen menm la ou gentan fè m pale anpil. Mwen menm ou wè lè yon moun vin kote m pou plent, depi w ouvè djòl ou pale sèlman ou gen 1000 goud. Dayè m pa menm kwè, m pa menm kwè ou gen 100 pyas nan bounda w menm. Sa vle di pa gen jistis vre? Se lajan epi ti bout anba ki konte? Ti sa Bondye ban mwen an se li pou m te ba ou pou w te eseye tande m pandan ou nan bouk la e pou sa w la? Ou pa konn sa? Ou pa gen lajan nan men w e bout anba w pou itilize, ou pa konn sa? Mèsi anpil. Mèsi madam. Ou pap jwenn mwen ankò. De rien. E ou swadizan e nou menm sa lè nou bezwen al nan eleksyon. Ou bliye tout chan w t ap fè nan pye moun lè w bezwen al nan eleksyon. Pran pòz ti bebe w. Men se lajan nan mouda m wi m te. Gen papa m menm e nan mouda w papa m te konn ap mache tout jounen wi. Tèlman papa m te renmen w li te panse apre ou sot lavil ou te ka itil ou te ka itil bouk la wi. M te ba nou chak 1000 goud. Yes, lè m t ap fè kanpay. Ou gen rezon. E sa k fè m toujou di tout moun, kòm mwen menm m pa gen kat pou m vote moun, afè moun ap vann grenn vòt pou 1000 goud la pa nan ki eta l met peyi a. On malerèz bounda gratèl, bounda awon ye. Mèsi. Kounye a m ap pale avè w, ou t ap vin fè stil epi kounye a ou vin devan pye m nan, w ap vin ranse. Aran sa w nan sewòm, machann lèt, machann pinèz, machann aran, machann sitwon si. Machann kenèp si. Machann lèt kandelam. Kounye a w vin kote m, ou bezwen m pou m al arete moun pou ou, tandiske m t ap fè chen a pyè w. Ala de salin papa, ala de pwèl pete papa. Se pèdi fòs nan semèn nan la nèt. M kay pe pou la pou m wè sa m ap fè. Se anba dat la la. Pèdi fòs wi. Fè yon bagay pou mwen non. Gade sa k gen anndan. Depi wè machin nan la, pe pou pa la mesye. Oo, pe pou genlè pati vre. Sa yo pral di m e towo l ye, genlè towo l ye vre tout bon wi. Sa yo pral pran m wi. Sa yo pral frape maten lòtrejou. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. Ah, depi lè m wè w vin anlè a la, m wè w byen bèl konsa, sa k pase? Poutèt sa w kanpe m nan wout mwen la? Bon, sa vle di ou pa te ka zanmi mwen? Ki moun zanmi w lan? Oh, nan lari a, se sa k tonbe, m di w ou ta zanmi m. Vwala kon. Yon bèl ti bout tankou w ta nan menm la, li t ap pi bon pou mwen. Oh! Anba pon w ap dòmi, nan lari w ap manje pou w ta vin ka zanmi m. Oh, sa ka rive m ap dòmi anba pon wi mwen non. Sa ap di w lave ap fini. Nou fò frekan anpil wi, gade m byen. Ou wè w ka gen kann sa nan bwèt ou, gad kòman ti gason sou moun mesye. Oh, men bwèt la k pa vini, depi bwèt la vini fò gen kann. Depi bwèt la vini fò gen kann. Paske cheri, swa w aksepte, aksepte. Kisa m pral aksepte a? Gad kòman ti gason sou moun mesye. M twouve w frekan anpil wi. On bèl ti sexy tankou w ap fè bagay. Pa fè m bagay sa. Gad figi ti gason kokorat sa. Oh, gade moun k ap di m kokorat. Non, yon. Se mwen pral fè li dejanbe m. Tout sa m fè, tout goumen m goumen, m wè fòs li pi fò. Men m vin ka peye pou, m pa peye pou. Bagay pa ka ret konsa non. Fò m leve pye m wo. Jan m wè a la, e pa sèl zonbi a san rival ap fè janbe m sèlman. Fòs li anpil. Pe pou pati semèn nan. Pa konn kilè l ap vini mesye. M pa ka kite san rival vin anba m non. Si san rival pran longè m ap lèd wi. M ap lèd anpil wi. San rival di m li towo l towo. Pa kite bagay sa ka pase konsa menm menm. Hum. Lè Pepou ap vini mesye. Pa kite san rival pran m non mesye. M ap lèd wi. Si san rival pran m m ap lèd wi. San rival ap fè anpil djòlè wi. San rival di m pipirit ki antre nan zòn nan li tchwe l wi. Pou mwen pou san rival jwenn mwen. Mwen menm la pou la wi. He. Oh, m mele nèt semèn nan mesye, m mele. Pa anfòm menm. M santi tout anndan m vibre de lè m fin pran so a. San rival dekontwole m. M pa konprann sa w ap di m la non. Lè w ap regle afè w m pa kite w regle l. Oh. M pa kite w regle afè w. Kijan w pa konprann nan m pa oh. Ebyen e ou menm ki mèt mwen kounya? Se pa kesyon de mwen ki mèt, e pa kesyon de mwen ki mèt ou non. Poukisa gen de bagay, epitou e paske m gen twòp respè pou ou. Gen bagay se lè se bagay gason sou moun li rele. Kòman gason sou moun nan? Ou ka wè son lòt ado. Paske tout jounen m ap m mete m tou piti tou piti pou m viv avè w, ou panse se egare m egare. Ou pa t gentan konn nan ki fanmi m soti. Oh, sa ou pa t konnen si gon bagay ki fèt se ou menm avèk manbo Tani ki pou fè l. Sa se ou menm avèk manbo Tani nou nan. W ap wè ou menm avèk sè w la on lè. N ap rete konsa vre, n ap wè nou anlè. N ap sezi wè sa. Nou gen, talè nou gen pwoblèm avèk anlè a? Oh, sa, ah, bon. Nou gen pwoblèm avèk anlè a? Ah, ben, bon, ou pa konnen lè yo di moun anlè, ou pa konn sa sa vle di? Malfektè, e sa w bezwen di? Non, m pa, sa ou menm. Lougawou, e sa w bezwen di? Sa se ou menm, ou menm ki konn sa, mwen m pa konn bagay sa, m pa konn sa l vle di non mwen. Jan w di m nan la, m pa t konn se konsa, m panse se avyon m te ye mwen. Mwen avanse pase m al mande dantò fòs. pase 1 minit ankò. Ban m chans mwen. Fè yon bagay pou mwen non. San rival la pran m vre. Wè kòman bagay yo ye. San rival la vin jwenn longè m. Pa kite san rival pran longè m non. Ban m fòs. Ban m kouraj. Pou nou pa kite san rival jwenn mwen. A san rival sa genlè yon dyab li tout bon wi. San rival move. Yon bagay pou mwen, Dantò. Wap ka kite bagay yo pase konsa, wap kite m tonbe? Pa ka kite m tonbe nan bouk la. Ou konn tout bagay nèt. Plase, se pa konnen pou semèn nan la. Si m ap toujou tonbe ankò. Ou konnen byen wi. Ou konnen byen pa premye fwa wap dil wap dil kounye wap vin di ou koumanse se avyon premye fwa wap di sa la. Non fòm dil premye fwa wap di sa la. Ou vin gon sèl rit ou nan vodou menm nan jaden ou pa vle ale mèt te devan lèm pase ou deyò wap pote dlo banm ou pa pote se dlo kannal la m oblije ap bwè antanke grandon nan zòn nan. Yes grandon. Pa pale pawòl grandon sa, pa pale li fò pou moun tande w non pitit. Oh, kèm pa pale li fò. Pa pale li fò pou moun tande w non. Imajine w, imajine w, bwè franchman, gade, gade, gade Master Fresh k ap travay avè w. Ki t ap travay avè w kòm li di l p ap travay avè w ankò. Ou pa wè Sonia? Ou pa wè Sonia? Ti rad li toujou sou li byen pwòp. Etanke mwen grandon menm moun k ap travay, pa pase lòt chemen avè w. Pa pale pawòl grandon sa pou moun tande. Ou pa wè avan yè nou anba, nou anba pou achte yon sandal pou mwen fòs plen ou plen. Ti mesye yo k ap fawouche w pou achte yon sandal 500 goud. Fò m ka plenyen pase kòb la fèt nan redi. Bon pou m byen di w. Ah men ok li fèt nan redi m pa redi. Bon menm diri k anndan kay la wè mamit diri. Si mamit te konn kenbe 7 gode diri. Se chak jou m ta fè w kwit yonn nan semèn nan jiska se 7 jou nan semèn nan tap pase wi. Ou konn anyen la ou poko janm konn anyen. E tou nòmal ou gen ti chodyè w. Ou gen ti chodyè w anba raje a. E sa w tap toujou di. Ou gen ti chodyè w anba raje a. Ou konn avèk ti twòp poutò la. M pa konnen ti sansal la ti sanzave a sa k pa gen respè sa ou menm avè l fè yon sèl pou nou manje m nan kay la. Nou soti pou n mèt mwen. Men kounye a ou vin pran yon rit ou menm avèk sè w la m tande manbo sa k rele manbo Tanini an. Kounye a se vodou tout jounen. Enben m pa gen pwoblèm non. Men vodou a la. Degaje w. Fè sa w vle a men la. Epi sou sa m prale wi. Enben bon, l ap byen bon pou ou. Sou sa m prale wi. Bon m ba w defi pou depase devan baryè a la. Pou wè vini ou vini pou wè si w pa jwenn ti pakèt ou atè a la. E lè sa ou pa konprann ou piti vag. Ou pa. Ou la toujou?